Bòn nouvèl la tonbe, Sunrise ki se yon konpayi ayeryèn ayisyèn deside mete lajwa ak kè kontan nan kè tout Ayisyen lè yo deside pran desizyon pou yo ouvri yon lòt wout avyon yon fason pou yo kapab ini Ayiti avèk Panama. Kòm se yon bòn nouvèl mwen pote pou ou, m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl sa a, pataje l avèk plis moun yon fason si w gen ti sè w, manman w, papa w, tonton w ki Ayiti oubyen ki Brezil oubyen ki Chili ki gen pwoblèm yo konnen yo pa gen wout avyon pou yo pase pou yo vin Ayiti oubyen pou yo sot Ayiti pou y al nan lòt peyi sa yo, yo kapab jwenn bòn nouvèl sa tou. Kisa nouvèl la ye an detay? Se Sunrise ki se yon konpayi, jan m di w lan, ki tabli kò l ann Ayiti. Yo menm yo deside yo ap ouvri yon wout avyon ki ap konekte Ayiti avèk Panama, men se nan ki dat y ap kòmanse fè vòl sa yo. Se apati de 18 avril k ap vin la, tankou demen maten menm, y ap kòmanse avèk tout vòl yo. Ebyen ki enpòtans sa genyen nouvèl sa oubyen koneksyon de Ayiti avèk Panama? Ebyen se pa sèlman Ayisyen ki pral Panama oubyen ki pral vizite Panama oubyen ki pral deside fè komès ale retou Panama, sinon liy avyon sa l ap pèmèt tou Ayisyen ki gen pou yo ale Brezil, Chili, oubyen Kolonbi, oubyen lòt peyi ki nan Amerik Latin lan la, y ap kapab jwenn lòt koneksyon avèk lòt liy avyon, pa egzanp, American Airlines ki yo prale Ozetazini, pa egzanp, y ap ka pran Delta Airlines, y ap ka pran tou United Airlines, epi tou gwo manman penmba, se y ap kapab konekte avèk Copa Airlines. Se kilè Ayisyen gen pwoblèm pou yo te kapab vwayaje, pou yo te kapab jwenn yon avyon, pou yo te kapab ale Brezil oubyen Chili, yo te gen tout pwoblèm sa yo, se lòske Copa Airlines ki te konn, ki se te sèl liy avyon ki te konekte Ayiti avèk Amerik Latin nan. Ebyen, Copa Airlines, apati de mwad me a 2020 an sot pase la yo, yo te deside fèmen tout vòl sou Ayiti. Sa di Copa pa t vole sou Ayiti, sa te bay yon pakèt pwoblèm. Se poutèt sa, desizyon Sunrise pran la a pou l vole sou Panama, ebyen se yon bòn nouvèl li ye pou tout Ayisyen k ap viv Ayiti ki konn abitye vwayaje deja al nan Amerik Latin nan, tankou Brezil, Chili. Avèk tou pou tout Ayisyen ki kòmanse jwenn viza, yo kapab fè sa trè fasil. Yo p ap bezwen al peye yon viza pou yo pase pa Repiblik Dominikèn, yon viza ki te ka koute yo 200 dola, yo oblije ap peye l 300, 400, menm 500 dola ameriken, tou senpleman pou yo nèke pase pa Sendomeng pou yo kapab jwenn yon avyon pou yo ale Brezil. Ebyen, Sunrise ki se yon konpayi ayisyèn, yo menm tou, se pa sèl vòl Ayiti-Panama yo pral fè, yo gen lòt vòl entènasyonal yo te konn abitye fè. Pa egzanp, yo konn vole de Ayiti a Santo Domingo, Repiblik Dominikèn. Epi tou, yo konn abitye fè vòl de Kiba pou ale an Repiblik Dominikèn. Epi tou konnen yo abitye fè vòl nasyonal. Yo konn fè vòl de Pòtoprens Jeremi, Pòtoprens Lèkay, Pòtoprens Okap, oubyen lòt kote tou nan peyi Ayiti, se Sunrise ki fè jan de vòl sa yo. Mwen te estime enfòmasyon sa a li vrèman enpòtan pou nou Ayisyen, e sa t fè nou deside fè videyo sa a, nou konnen li trè enpòtan. Pa bliye pataje videyo a pou nou kapab jwenn plis videyo de se jan. Mwen kite w la.